Kenbe dignite w paske se grenn kote yo ka atake w. Ou anvi fè mizik, fè mizik, fè pasyon w, kite pasyon w mennen w pou chak frap ou pran, pou w ka rekòmanse, pou w ka remonte les pentes, epi pou w kontinye viv pasyon w. Mèsi bokou. Bonjou Tamara, kòman ou ye? Bonjou, mwen anfòm. Wi. Ou se yon atis ki pase de prezantasyon ay entènasyonal, tout moun konn ou nan Montréal. Mwen menm, m ap swiv ou lontan, petèt gen lòt moun ki p ap swiv ou. M ta renmen ou ta fè yon apèl pou moun k ap swiv ou sou Ono Lakay ou Radio Mwen se Tamara Suffren e mwen se yon chantez ayisyèn, m ap evolye jisteman dans le monde puiske m tout kote e m pa souvan jwenn mo pou m prezante tèt mwen, men sinon di ke m se yon malad mizik, m se yon melomàn e ke pasyon m ki se mizik ap mennen m nan lavi. Premyèman, m te vrèman kontan la pou yon premye, pou premye edisyon festival la. M te kontan fè pati atis ki jwe nan premye edisyon an. E envitasyon yo se toujou pa rapò ansanm avèk manadjè nou, envitasyon yo pase epi rive jwenn nou. Apre sa nou set up ansanm avèk mizisyen etsetera. E pou nou delivre machandiz lan, pou nou delivre sa pou nou delivre a, paske jisteman jan m souvan di l, se mizik n ap fè, n ap vann mizik, n ap pataje mizik, n ap pataje terapi a. Chak fwa nou jwenn okazyon pou nou monte sou yon sèn, pou nou pataje mizik nou avèk piblik nou, nou kontan fè sa. Mèsi. Men jodi a, kòman ou reyaji atravè pèfòmans ou nan Anfèt, m te souvan renmen reyaksyon moun yo nan dezyèm mòso an, ki se yon medley ke mwen menm mwen te prepare, ki gen de mizik, de mizik ki pase de prezantasyon, de mizik ki la dèzane, e moun yo te pran plezi nan sa, m kontan. M toujou kontan wè ke moun yo ap pran plezi nan sa m ap fè. Jodi a, ou gen kèk èske Tamara gen yon karyè k ap mennen epi kòman karyè mizikal Tamara ye? Bon, premye mizik m te chante a li rele Bonjou e se mizik ki sou dezyèm albòm mwen. Wi nou gen bagay ki nan wout, wi nou gen bagay n ap prepare. Byen antandi nou pa ka bay dat paske jisteman nou nan preparasyon. Anpil fwa lè w ap prepare yon bagay ou ka di ke l ap soti tèl dat epi gen enprevi ke ki pa depann de ou fè ke pwodui a pa ka soti. Byen antandi n ap travay e trè byento n ap akouche sa n ap travay la. Si n ap di, si w ta bay yon jèn ki ta renmen antre nan mizik, ki ap swiv ou, èske w di yo de mo? Kenbe dignite w paske se grenn kote yo ka atake w. Ou anvi fè mizik, fè mizik, fè pasyon w, kite pasyon w mennen w pou chak frap ou pran, pou w ka rekòmanse, pou w ka remonte les pentes, epi pou w kontinye viv pasyon w. Mèsi bokou.